Bonswa zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou, Sherley. Kòm nou konnen l deja, sa fè lontan m pa pase sou chanèl lan maten an la. M pote yon maten nan lavi m pou nou. Nou pral wè lè m leve, kisa m fè dabò. Nou pral wè apre, nou pral wè tout sa m fè. Lè m leve lakay mwen, lè m leve nan kabann mwen. Timoun nou ka wè figi m gra nan dòmi m sòti, m pa montre nou tout kò m, ok. M pral montre nou tout sa m fè lè m leve nan maten. Kisa m fè lakay mwen apre, kisa m manje, si m ap manje nan maten. Si m ap manje pou maten an, ok. M pral montre nou, rete branche ansanm avè m. Epi tou, konn sa k pase, lè w rive sou chanèl sa, pa bliye abòne, pataje epi like. Nou pral wè yon maten nan lavi m. Ok? Ok? Bonjour zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Jodi an m pote yon ti, kòman m te ka di sa? Èske, non, se pa vlog. M pote yon jounen nan lavi m pou nou. Yon maten nan lavi m alò. La kounya m ap montre nou. Sa se sal la. M leve la, m pral lave veso. M gen veso sal, m pral pase twal mouye, epi, bon, m pral pase twal mouye, m pral ranje mèb la, m pral siye, epi, m pral montre nou chanm mwen kòman li leve. M pral ranje chanm mwen. M pral ranje chanm mwen, gade tenis po. M pral ranje chanm mwen, timoun. Apre sa, m ap montre nou, lè m fin ranje kay la, kòman l ap ye. Se zanmi. La kounya, mes amours, m pral ranje kabann. M pral ranje kabann nan, wè. M pral pase mòp. M pral fin ranje kabann. M pral fin ranje kabann, m pral pase mòp. E bon, nou konnen m pa gen moun k ap filme pou mwen, se mwen menm sèlman. E lè m fini, m ap montre nou tout bagay, ok? Dè ke m fini, m ap montre nou tout bagay. Sa, se yon ti asosi m pral bouyi. Dè ke m fini, m ap montre nou tout bagay, timoun, paske m pa gen moun k ap filme pou mwen, ok? Eseye konprann sa. Lè m fini, m ap montre nou kabann nan. M ap montre nou tout bagay nèt. La kounya, timoun, nou ka wè, m fin lave veso. M fin lave veso. Jan m te di nou, m mete ti asosi a bouyi. M mete ti asosi a bouyi, epi kounya la m pral pase mòp. Rete swiv avè m toujou, ok? Lè m fini, m ap montre nou tout bagay nèt ki jan yo ye. Ok. Kounya, timoun, m fin pase mòp. Nou wè, m pral mete mòp la la. Sa se ramen. Sa se ramen. Sa bay m si fwa. Sa se ramen m sot voye achte pou m manje. M pral fè l pou m manje avèk 2 grenn fig. Sa se te a k ap bouyi toujou. La nou ka wè. Ti kay la vrèman nice. Li fini kounya. Ti kay la vrèman nice. Ok? M pral rantre avè nou nan chanm lan tou. N ap wè. Kounya la, m pral poz videyo a, m pral benyen. Non, m ap montre nou lè m antre nan douch lan. Men m pa gen moun k ap filme pou mwen, se mwen menm sèl, ok? M pral montre nou. M pral benyen. Apre, m pral fè ramen nan. M ap mennen nou ansanm avè m. Ok? M te bliye montre nou kòman kay lan fini. Lè m fin fè travay la, kòman sa ye. Nou ka wè. Nou ka wè, ok. La, m fini. Men kwafez mwen. Ok, m fini. Kounya jan m di nou, timoun, ban m al benyen. Lè m rive nan douch lan, m ap montre nou. Ok, la, mes amours, nou ka wè m nan douch. Ok? M p ap montre nou tout bagay non, paske m bezwen benyen m fini. Te a sou dife. Kounya m ap prepare m pou m al benyen. Ok? La, sa se gan, m al foubi kò m. Nou ka wè sa. M ap poz videyo a la, timoun, lè m fin benyen, mete rad sou mwen, n ap wè m pral prepare ramen nan pou m manje. Apre sa ankò. M panse ke videyo a fini la, paske m pa vle videyo a twò long, twò kout. Pou fanatik mwen yo pa fache avè m. Ok? La kounya bebe m yo, m fin benyen. Kounya m pral mete rad sou mwen, m pran sant te a li bon. M fin benyen. E, bon m al etenn dife anba te a. Kounya la non. Bon m tou mete dlo ramen nan bouyi. M fin benyen timoun mwen yo. M vin nan te a paske te a bon. Te a bon. Ok, bon m al mete rad sou mwen pou m ka montre nou plis detay. Ekran! Kounya la m fin benyen timoun, jan m te di nou an, m gentan mete rad sou mwen, tout bagay. Kounya la m pral prepare. M pral prepare sòp la pou m manje. Ramen nan, m ap fè nou wè. Lè m fini nèt, ok, m pa vle videyo a two long. La kounya timoun wè. Ti ramen mwen ap bouyi, ok. Ok, la kounya timoun mwen fini. Ok, mwen fini, nou ka wè, m pral montre nou. Sa se 2 grenn fig m pral manje. Sa se ramen nan, si nou wè l blanch, se mwen ki mete yon lavaj kiri ladan. Avèk m t ap bwè Gatorade sa, li potko fini. M ap fin manje epi m bwè Gatorade la, ok. E si nou te renmen videyo a, pa bliye abòne ak chanèl lan, ba l yon like epi pataje l. Paske se tout sa yo ki pral fè m ankouraje pou m kontinye pote videyo sou chanèl lan, ok? E m ap di nou mèsi, mèsi paske nou pral pran le soin et le temps pou nou gade videyo sa epi pou nou pataje l, ok? Se te yon reyèl plezi, se zanmi pa nou Sherley Haitian Show. Jan m di nou ankò ki tounen nan kay lan e ki tounen tou fe tou flam. Di m nan videyo a, apre videyo sa, lè nou fin gade l, di m kisa pou m pote pou nou, ok?